Pwen de près sa, li motive pa de deklarasyon ke lansyen senatè Youri Latortue li fè sou plizyè stasyon radyo nan kapital la. Lesansyèl de deklarasyon sa yo, se ke li afime ke antrepriz ki te aksepte pou yo siyen kontra avèk gouvènman an pou yo te fè mask, ebyen, antrepriz sa yo, se ta de antrepriz bidon ki fabrike de tout pyès. Oubyen yo pa ta egziste. E de fason toutafè kontradiktwa, lansyen senatè a, li afime ke ant menm antrepriz sa yo, yo soti nan peyi etranje, paske yo pote non anglè. Se sa m tande l ap di, pa egzanp. E mwen ta vle replike a deklarasyon ou alegasyon mansonjè ke chwa antrepriz sa yo, yo te fèt avèk tout transparans nan yon moman kote ke te gen yon eta dijans sanitè. E se pa la swit yon reyinyon ke premye minis lan te genyen avèk lansanm de antrepriz sa yo ki egziste sou mache ayisyen an depi de nonbrez ane e yo aksepte siyen kontra sou baz de yon antant ki te kenbe toutafè kont ou ki te teni kont de kontèks kovid 19 la. Lantant sa te twouve ant le gouvèneman avèk 29 antrepriz patenè ki te done lye a yon kontra. Kantite de mas yo te gen pou yo te founi a Leta ayisyen, se te 20 milyon. 20 milyon de mas a Leta ayisyen, don nou te jwenn kote ke antrepriz sa yo ta pral fè don de 1 milyon de mas a Leta nan yon premye tan. 1 milyon de mask ki te sou mache a, Leta te kòmanse distribye e se antrepriz sa yo ki te fè don a Leta ayisyen. Pou plis presizyon sou dosye sa, mwen pèmèt pou m reponn e pataje avèk nou laprès. Premye minis lan te transmèt mwen yon lèt nan dat ki te 30 mas 2020. Kote ke premye minis lan, li te presize, antrepriz sa yo, yo aksepte vann a Leta ayisyen mas sa yo a yon pri initè 50 santim. Pri sa yo, yo t ap egzan de tout dwa de taks, notamman lakont previzyonèl. Poukisa avantaj sa yo te ofri avèk antrepriz sa yo? Ebyen, presizeman, nou te nan yon sitiyasyon eta dijans ki te deklare pa gouvènman an e relativ a legzistans pandemi kovid 19 la. Pwen nou kapab di nou vle ankò ensiste, se ke, mwen repete l, antrepriz sa yo ki te kontrakte avèk Leta a, yo te jwenn, yo twouve yo sou mache ayisyen an depi plizyè ane. E anpil ladan yo, yo se manm ADHI, ki se Association des Industries d'Haïti. Donk, li pa t kesyon antrepriz fabrike, ni antrepriz chwazi sou yon baz de komisyon vèse a yon manm kèlkonk nan gouvèneman an. Kontra sa yo, yo te etabli an tout transparans dans le cadre de l'état d'urgence covid 19, ni 30 pousan, ni 20 pousan, ni 10 pousan à aucune entreprise pour l'acquisition d'un quelconque contrat. Tout le monde ne peut pas dire la même chose. Lè nou raple nou, lè genyen de moun ki abize pouvwa politik yo pou yo reklame e pou yo anpoche yo 40 pousan, 30 pousan a de moun ke y ap bay travay. Nou an 2020, men nou pa bliye sa k te konn pase yo. Tout moun sonje yo. E tout moun nan peyi a pa menm moun. Vwala lesansyèl, sa nou te vle pataje avèk nou menm laprès lajounen an nan kad dwa de repons ke nou pote sou des alegasyon san fondman e mansonjè ansyen senatè a nou tande li fè konsènan mas ke Leta te kontrakte des entreprises pou yo fè pou popilasyon ayisyèn nan. Non sèlman sektè soutretans ke nou tout la nou konnen, moun ki nan faktori yo, wi, depi dèzane, 50 a swasantèn dane, yo di se des entreprises ki fabrike, wi. Oke? Antrepriz sa yo, ke si nou ale nan Sonapi oubyen dot pak endistriyèl metwopoliten ke n ap wè yo, wi. E nou te fè apèl tou avèk des petites et moyennes industries, petites et moyennes entreprises nan yon konferans de près ke nou te bay nan sant covid 19 la nan ministè kominikasyon. Gen anpil près ki te la e lansanm de petites et moyennes industries sa yo, yo te depoze pyès yo, e tout pyès yo te legal. Pa gen youn nan antrepriz sa yo ki pa anrejistre o nivo ministè komès. E tout antrepriz sa yo, yo genyen kat didantifikasyon pwofesyonèl yo. Lè nou tande alegasyon sa a, nou di peyi sa a, li pa kapab pase tout tan l. Se mansonj. Se de moun k ap di nenpòt kwa. E peyi a se yon pla men l ye. Tout moun konn tout moun e kisa tout moun ye nan peyi a.